Mond lan ap chanje. Sitiyasyon jewopolitik mond lan vrèman ap chanje. Bagay yo ap chanje. Ebyen, gen yon lòt gwoup, ansanm de peyi ki met tèt yo ansanm, yo kapab opoze a ejemoni oksidantal la. Ebyen, kòman peyi sa yo rele? Ebyen, ansanm de peyi sa yo gen yon non, ebyen, li rele BRICS. BRICS, nan BRICS w ap jwenn Brezil, Risi, End, epi Chin ansanm avèk Afrik di Sid. Ebyen, ansanm de peyi sa yo gen yon asosyasyon oubyen yon akò ekonomik, politik, yo kapab devlope komès antre yo menm. Ebyen, ansanm de peyi sa yo, yo menm, yo deklare ke fòk mond lan miltipolè, kote k pral genyen, kapab genyen plizyè tip de monè pou kapab komèsyalize, oubyen tou yo kapab kreye yon sèl monè tou pou yo kapab plis fasilite komès la antre yo. Ebyen, peyi sa yo, yo menm, yo deside totalman dekonekte yo de ejemoni oksidantal la. Ebyen, kisa ki ejemoni oksidantal la? Ejemoni oksidantal la se yon sistèm ki baze sou yon mond inipolè, kote ou kapab sèlman itilize yon sèl sòt de monè. Pa egzanp, dola se li menm ki ejemoni oksidantal la. Men konsa tou ou kapab itilize ewo a, men se dola ki plis enpòtan. Ejemoni oksidantal la, se Etazini ki kontwole sistèm sa a. Se li menm ki deside, se li menm ki kontwole mond lan ansanm avèk sistèm ekonomik ke li mete an plas la. Ebyen, ansanm de peyi sa yo, yo menm, yo deside dekonekte yo totalman de loksidan. Mond lan ap chanje, tout moun ap chanje, anpil peyi kounye a kòmanse ap wè, kòmanse ap analize pou yo konnen avèk ki peyi yo menm yo pral komèsyalize, yo pral relasyone. BRICS se nouvo gwoup peyi ki fòme sistèm sa a ki endepandan de loksidan, ebyen k ap chèche lòt peyi pou kapab entegre nan nouvo blòk sa a. Ebyen, franchman, sa se vrèman enpòtan pou yon peyi kounye a la pou konnen nan ki blòk ou pral poste oubyen nan ki wout ou pral fè, paske se ou menm ki pral konnen avèk ki peyi ou pral chwazi. An palan de sa, pa egzanp, Ayiti, nan ki bò Ayiti pral kanpe li menm, ki wout Ayiti pral fè, ki kote lidè peyi nou an pral mennen peyi a, nan ki chemen nou pral ye, avèk ki jan de peyi nou pral relasyone nou pou nou kapab devlope ekonomi politik lakay nou, kòman sa pral ye pou nou menm, sa nou pa konnen. Antouka, sa ki vrèman enpòtan se ke mond lan ap chanje.